nou te konn ap pase. Jodi a, Léon Charles pran kòb lan men boujwa e ke pou l sou pretèks ke l ap desitire gang, men l mete nou anndan cha a n ap vini. Kounye a, kòmanse reflechi pandan n anndan cha a. Paske fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, mwen youn, mwen tout, nou gen repons pou cha. Pa kriye. M swete madanm nou pa vin kriye nan radyo. Paske nou pran lajan nan men on nèg ki pa itil nou anyen. M ta renmen on polisye di m 1, 2, 3, 4. Kisa Léon Charles fè pou nou? Jodi a se Léon Charles sa k ap voye nou anba lavil, vin desitire, vin desitire bandi, vin desitire gang. M jis reponn ou Léon Charles, epi n pare pou ou n ap tann nou. Ankò on fwa, m ap salye tout polisye ki chwazi dezète pou ki rejwenn goumen sa. Èske w pare kòmandan pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n tiye tout boujwa santi yo? Wi chèf! Èske w pare pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n atake Léon Charles? Wi chèf! Revolisyon! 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 Wi chèf! Léon Charles, yo pa pran timoun nan jandam, ou konn sa deja. Met granmoun sou ou n ap tann ou. Sispann pale. Rive sou nou epi n ap tann ou. Sa w ap gade la a, e te a.